Pè Chabi. Oh, apa w sote? Hello! Ou fè m sote! Non, ou pa gen dwa sote. Pa gen sote nan bagay sa la, non. Eben, Rigolo, fò m di w, m pa ka pa sote. Paske depi se ou k anfas nenpòt kèlkelanswa moun li te ye a. Fò l sote. Fò l sote. Bon, pa gen pwoblèm. Èske w santi w anfòm kòmsi lè w konnen w rele Pè Chabi epi w konnen vrè, vrè, vrè Chabi a oubyen vrè Bicha a, li ann Ayiti? Bon, nòmalman, fò m di w, se yon trè bèl kèsyon. Avan tou, Rigolo, m ap salye w, m ap salye tout loditè, loditris, oubyen telespektatè, pi lwen ke zye. M pa ka pa salye menm lè se yon ti pwiz granmoun nan ap pran. Monchè, fò m di w, se yon trè bèl kèsyon, men granmoun nan, m pa gen pwoblèm ansanm ak sa. Paske fò m di w, lè m te lekòl, m te rive anfantin 4. Yo te di m fè la diferans. Sa vle di, gen Tonton Bicha, gen Pè Chabi. Ou konprann sa vle di? Nou bay Tonton Bicha yon pakèt respè. Se yon gwo kokennchenn komedyen. M je t'aime Tonton Bicha anpil tou. M ap tou pwofite lokazyon sa m salye l. Bicha! Kòman w ye gason? Kenbe komedi a wi! Men fò w fè mwens reklam. Oh! Ou pa choute sou li? M pa choute sou li! Ou di fò w fè mwens reklam, men se sa reklam li viv. Ay konsa l viv! Enben non, pandan n ap fè, non, tout moun sa son fason yo viv. Ou konprann? Men, Bicha se yon kokenn komedyen tou, ke m je t'aime anpil, men m di l fè mwens reklam, tankou pa jete pwodiksyon nasyonal yo, nou bezwen yo. Nou bezwen yo. Men èske ou poko janm kwaze a Bicha menm? M kwaze ake tonton an wi. M kwaze ansanm ake li m kwè 2 ou 3 fwa, men depi l tande m la li kouri. Oh! Le grand Bicha wi. Le grand tonton Bicha. Depi yon kote misye kouri. Pè Chabi, depi l tande Pè Chabi menm si l pa wè m l ale. Oh! Je n konnen pa pou kra. Non, Bicha, e pa posib, e pa posib. Bicha pa gen dwa pran w pou l kouri, okontrè e ou k Men Rigolo pa konn sa m fè mesye a! Se ou k ta sipoze kouri pou li. Se sa yo di wi. Men Pè Chabi, ki kote w kwaze avè l? Ayiti oubyen Etazini? Monchè m pap ba w mantò. Premyè te fwa m kraze ansanm ake Tonton Bicha, m kwè se te nan sant spòtif de Kalfou. San m pa fè reklam pou okenn moun, te gon konpayi ke misye fè reklam pou li ki t ap fè yon gwo kokennchenn cho nan Kalfou. Epi alòkile mwen menm m te la. Gon gwo mesye tou, m ka site non l wi. M pa site non moun. Ki andidan radyo pa m lan, Radyo Karayib. Ki rele Harold Domon. Harold Domon. Se li ki te envitasyon mwen nan cho sa ki t ap fèt la. Epi, monchè, lè sa m pa t gon grenn bab lan figi an mwen, m te pase ti pat dantifris mwen. Pat dantifris. Lan figi an mwen, epi. Annik di Bicha men pè Chabi la vrè mwen, m potko menm, m potko menm konn aryen, m potko fè film, m potko fè aryen. Annik di l mwen la l kouri plip, andidan machin li la li pran kòb yo te ba l Miami. Li di se li k nonm 1. Pa gen lòt. M tou sa pi lwen ke je, gen bagay m ap di l ou pa konnen. Bicha pran kòb yo te ba l Miami an. Li kouri al pran yon ti bout bra. Yo te ba l Miami. Non sa te fè m plezantri. Sa te fè m, paske mwen se yon komedyen vre. Woy, woy. Oh, kote w jwenn ri sa a? Refè l ankò mwen, fè ri a ankò mwen. E pa fè m fè l non, se vini vini. Ebyen, fè l vini ankò mwen. Men sa m fè m ri. Woy, woy. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, Bicha, lè Bicha wè w, e son pwoblèm. Kraze rak. E Bicha, kòm w ap gade Pè Chabi la, w a jere sa avèk misye. Men, e kòman, èske lè w al jwe isit, Etazini, Kanada, lòt kote, e li fasil pou moun yo kwè se Bicha ki sou sèn nan vrèman? Monchè, e lontan vre, lontan vre, gen de moun, paske fò m di w m te abite Washington DC. Washington, m ap tou pwofite salye l Obama. E se mwen k ap babysit pitit li yo, ou konprann? Se mwen k ap babysit pitit li yo. E, monchè, fò m di w, m te abite Washington DC. Anpi alòkile, gen pliryèl moun lè yo rele granmoun nan m bezwen pou vin jwe nan tèl pwogram pou mwen wi. Monchè, m Washington, m pa konn sa k ap pase nan radyo New York City oubyen New Jersey. Yo gen dwa anonse Tonton Bicha. Epi lè cho a parèt, se mwen k parèt. Sa k fè sa? Monchè, pa m di w gen, ou konn gen anpil vòlò nan lari a. Sa vle di lè konsa Bicha panse se mwen k ap jwe sou non l. Oubyen se. Men kou nou ya la bagay la pa fèt konsa ankò paske pliryèl moun konn Pè Chabi, pliryèl moun konn Tonton Bicha. Ou konprann? E ke nou vle l ou non, lòt jou m konn se menm k ap pale a yon moun jous Kap Ayisyen. Anpi alòkile, ou konnen, gen anpil moun ki panse tou se Kapwa m ye wi. Ou konprann lè yo tande vwa. Men ou kote w soti? Kalfou. Kalfou. Mwen fèt nan lakou lopital jeneral. Ok. M ap salye doktè ki te ban m tap la, lòt jou m kwaze avè l, li fè m konnen m pa bezwen ba w tout kichòy sa yo. Ann pale! Pa gen pwoblèm. Pè Chabi. Yes, sir. Ou di ke ou pa janm pran woulib pou jwe sou non Tonton Bicha pyès kote. Pa gen kichòy konsa menm. Se moun yo k je t'aime mwen lè yo wè m yon lòt kote. Tankou m gen dwa jwe nan festival Miami, Kanada wè m yo rele m. Ok. Ou konprann? Wi. Men ou menm ou pa janm gen entansyon fè sa? Jamè a. Ok. Men, èske ou santi w konfòtab nan wòl w ap jwe a? Monchè, fò m di w. Lè m di w konfòtab la, kòmsi èske w santi lè w yon kote, menm si yon moun di w Tonton Bicha, sa pa deranje w? I renmn that. Ou renmen sa? I renmn that. Paske fò m di w, Tonton Bicha se yon gwo komedyen. Wi, trè byen. Se menm jan m ta rive yon kote yon moun, kòman dirè, yon moun pèdi je kwa, ou rele m Denzel Washington, m ap di w wi. W ap di se ou. Se mwen. Paske m ap di w Pè Chabi, si w pa t konn sa m ap di w sa jounen jodi a Rigolo. Pou tout moun, fanatik Pilen ke jwe, k ap gade granmoun nan la, Pè Chabi se yon woulibè entènasyonal. Sa vle di, jodi a ou ka wè mwen Pè Chabi, demen ou wè mwen Jesifra, demen ou wè mwen Papa Pyè, ki se papa pa m. Papa Pyè, se komedyen, tankou m ta vle di w, lè m ap pale avè l, m di Papa Pyè, men fim Bicha vin pase la m pa ka al gade non, li di a monchè, okipe ti mal. Papa Pyè, Ok, men gen moun ki di tou ou pa gen pwoblèm pou jwe avèk Bicha, ou menm anvi bay kòb pou jwe a misye. Monchè nou lofri l gwo kòb. M pa konn si se pè li pè. Bicha pa konn pè. Rigolo ban m di w ti kichòy. Bicha pa konn pè. Bicha ka ban m pou ti djaz. Li menm se gwo djaz. Ou pa yon djaz, ou se yon komedyen. Non, non, lè egzanp wi. Ou konnen w chante tou. Paske ou konnen gwo djaz yo toujou ap di e ti djaz la k toujou anvan. Men, si ta gon malè yon jou, Bicha ta pèdi je kwa non, li pran m pou ti djaz, li di m jwe anvan. M pa kwè l ap monte stage la non, paske m ap fè tout sa li gen pou l fè yo. Nèt. E sa li pè a wi. Li pa gen anyen l pè. Bicha pa gen anyen l pè. M pa di, an m di pè la, sorry. Se sa fè ou wè m ret konsantre sou Bicha, se paske anpil moun konnen Pè Chabi. Yes, sir. Men anpil moun tou, ou poko janm bay entèvyou nan televizyon oubyen nan radyo. Monchè, se premye fwa tou m aksepte pale de granmoun nan konsa. Wi. E paske fò m di w, Lane 2014 la, e moun yo pral jwenn pliryèl kichòy tou andidan kanaval, nou pral vin sou sa. Ok. Hum! Gade! M voye dlo a m mouye w avè l menm! Sa w ap fè ak sa? M konnen w mache kay tout bòkò! Enben Chabi se Bondye ki depoze l sou tè a! Ala ti tonton sangwen mesye! Alo Fouti! Kolomix! Ou anraje tonton, ou debòde granmoun, pou lajan visye, ou di pa ba w kou. Ou anraje granmoun, ou debòde tonton, pou lajan visye, ou di pa ba w kou. Toutotan m egziste, sa p ap pase anba je m nan menm. W ap jete pwodiksyon nasyonal la pou enpòte. Hey! Ou anraje! Gade lè w, se pa lè m ap mande w, mwen di gade, gade lè w. Sa pa gen nen nan figi l menm. Gade lè w, se pa lè m ap mande w, mwen di gade, gade lè w. Ou anraje granmoun, ou debòde visye, pou lajan tonton, ou di pa ba w kou, ou anraje. Depi lane pase m ap fè ti zongle, li pa vle. Li pa vle. Pase gwo chaplèt. Paw! Men gen moun ki di tou ou eseye kontakte nan bòdè Stasi, atansyon pa voye bèt sou moun. Ou eseye. On ti femèl li ye, m pa tiye. Ou eseye kontakte bòdè Stasi pou w ta ranplase Bicha nan bòdè Stasi, èske sa rive vre? O pli gran jamè. Ou pa janm fè sa? Non, Rigolo, fò m di w nan lane 2004, te gen pou lane lendepandans Dayiti, anpi alòkile m te kraze ansanm ak gwo potorik gason sa ki se Ti Sax ansanm ak Don Kato, e nou te jwe ansanm ak Bòdèz Pasi sou Chalmas. Pliryèl moun te panse se te Tonton Bicha. Se lè m fin sòti nan yon magazin ki gen ann Ayiti. Ticket Magazine? M pa t konn si m te ka site non l. Ticket Magazine. Thank you very much. Kidonk se sa k fè ke depi lò sa, moun panse ke, tankou m ta vle di w, m vle jwe nan plas Bicha nan Bòdèz Pasi. Men se pa vre, Pè Chabi vle fè Pè Chabi, kite Bicha fè Bicha. Kite Bicha fè Bicha. Yes. Ok. Antouka, aprè antrevi sa, si Bicha ta chache jwenn avè w, ou pa gen pwoblèm pou jwe a misye tou? Aw! Bicha pa jwe non, Bicha se yon nèg ki, misye fò anpil wi. Li fò? Anpil. Èske li met pafen? Non, se pa, bon, m pa okouran, men m di w misye fò anpil. Bon! Jan m te di w nan kòmantè, nan kòmansman lentèvyou, paske pa m di w, Bicha se yon gwo kokennchenn komedyen. Paske yon moun gen talan, tankou m ta vle di w pou vòlò reklam isi. Pou, Kisa? Non, m pa tande, m pa tande. Mwen di w konsa, Rigolo. Tankou moun ta gen talan sa, pou ka pran, tankou m ta vle di w, frè mwen nan reklam moun ki pa pou ou, ou refè l. E non, e pa, bon, Bicha a ba w repons lan, men m pa kwè e sa l ye. M pa kwè se sa l ye. Men m pa konnen si se Bicha ki fè l tou. Ou konprann? Men tankou m ta vle di w, ou ka pran reklam lòt moun. Ok, ok. Ou menm, èske w jwenn anpil kontra? Èske w viv de Chabi a? De pè Chabi? Yeah, jiska mentenan fò m di w, pè Chabi gen plis ke 13 an nan peyi lisit. Nou poko janm pran jwe. Sa vle di se a Bicha a ou jwe menm? Yes, a Chabi a. Bon, non, tou lè de. Alright, alright. Men se sa, se tou lè de. Se tou lè de. Tou lè de, ni Chabi ni Bicha se tou lè de. Yo rele ou Bicha ou jwe. Yo rele ou Chabi ou jwe. Baton. Donk pa gen pwoblèm. Donk ou Eddie Murphy, bra. Ou degaje w ase byen. Men Bicha gen Francilia, kiyès ou gen ou menm? Krèk Silia. Kòman Krèk Silia? Yes. Krèk Silia. A se manman 32èm pitit mwen an. Ok. Ou konprann? An Bicha gen Francilia ou gen Krèk Silia. Krèk Silia. Krèk Silia ou Krèk Silia? Non, Krèk Silia. Krèk Silia, tankou m gen Krèk Silia, m gen Langetin, m gen Tchanpannen. M gen Bobotin. A li menm ki nan jan make pou ou. Pou ka m ta vle di w, tankou pye l. Pye l tankou m ta vle di w moun k ap jwe. Moun k ap jwe foutbòl, pye l lejè. Ok. Tankou m ta vle di w, e Bobotin li menm, nou pa vle pale de ti men Krèk Silia se a ke mwen ye pou nou ya la. Donk ou menm ou jwe sinema tou? Oh yes ta. Oh yes, e m gen 8 fim deja. 8 fim? Yes, m pa yon moun ki fè yon grenn fim apre 20 tan k vin fè yon lòt nimewo 2. W ap choute sou Bicha vre. M pa choute sou moun non. 8 fim men fim Bicha yo se te fim ki fè gwo bri an Ayiti. Oh 8, non non, se sa se kichòy, sa se kichòy. M di w sa deja Rigolo. Depi Bicha fè yon kichòy li fè 8. Yon gwo komedyen. Nou pa gen manti pou nou bay nan sa. Ou konprann? Nou pa gen manti pou nou bay nan sa, Bicha se yon gwo kokennchenn komedyen. Men kòm se Etazini w ap fonksyone, èske w gen plis kòb ke Bicha, èske pase sa m ka mande w sa? Monchè, m pa vle fè djòlè men, si m ta desann ann Ayiti, m ta konvèti ti kichòy m genyen bò isi. Bicha pa t ap ka wè la? An goud oubyen an dola ayisyen. M pa fè djòlè. Ok, Pè Chabi. Men nou ka viv gras a Dye. M gen jaden pa m, e pa nan jaden moun m ap travay. Ok. Ou konprann? Granmoun nan gen jaden pa l. Pè Chabi, Yes. Si w ta gen yon mesaj ou t ap voye pou tout moun ki renmen Pè Chabi yo, epi moun tou ki renmen Tonton Bicha yo, paske se tou lè de. Donk se kisa l t ap ye? Paske nou konnen sa a se pase nou pase, de pasaj nou ye avè w la, vrè pi lwen ke zye a, w ap gen pou vin ladan, e lè sa a, n a va pale avè w jan n sipoze pale. Mesaj la se kisa l t ap ye, Pè Chabi? Bon, mesaj la se kontinye mezanmi, kontinye sipòte Tonton Bicha, e kontinye sipòte, an nou di tout komedyen ayisyen. Moun yo ka panse se Bicha k ap pale wi lè w di sa. Si gen moun ki fèk branche la k ap di, oh gad Bicha chanje inifòm, li chanje met linèt. Pou tout moun k ap jwe kout oubyen k ap gade emisyon sa a pi lwen kè zwè, ak Rigolo, Junior Rigolo, m ap di tout moun kontinye sipòte Tonton Bicha. Pè Chabi, m kole yo ansanm, pa gen vigil non. Tonton Bicha, Pè Chabi, vigil. Papa Pyè, je sipòte tout komedyen ayisyen. Dezirab, tout s on sèl nou ye. Tankou m ta vle di w, lè Dezirab bezwen m li jwenn mwen, li gen dwa rele m nan telefòn, Chabi, m bezwen w wi la. Tankou w ap tande ti vwa lan kanaval lan depase la. Se mwen l rele pou m anvayi Bicha. Ok. Gen anpil lòt ki sòti konsa. Dènye mesaj la mezanmi se sipòte atis ayisyen nou yo. Ke li te Tonton Bicha. Ke li te Kako. Nenpòt moun li te ye a mezanmi sipòte. Pase nou pa gen anpil komedyen an Ayiti. Ayiti bezwen moun ki pou fè l ri. Nan ka ke nou ye kou nou ye a la, nou bezwen sa. Nou bezwen kè kontan. Nou bezwen lajwa. Alòs Rigolo, lemisyon w ap fè a tou, se yon lemisyon mwen menm pèsonèlteman ki kenbe m djanm. Ok. Alòs m ap di ou menm tou, tè a glise gason mwen. Men, gen kèk moun k ap vin sou ou tou pou dekourajman w tou. Lemisyon lan nonmbe 1 deja. Mèsi. Kenbe la gason mwen, nou bezwen w nan kòman yo di bagay la? Kominote, kominote. Nan jan w di a, nou bezwen w. Ou konprann? Alòs frè mwen, rete jan w ye a la, pa janm chanje. Enben, pa gen pwoblèm non, Pè Chabi. Mèsi. Epi avan sik la monte lè w gen tansyon an, mwen m gentan pran sa pou m te pran nan men w nan. Monchè, m p ap ba w manti Rigolo, m pa fè ni sik ni tansyon. Se lòt granmoun nan k fè, men menm se brak m fè. Depi w goute m, m amè nan bouch ou. W amè nan bouch ou. Wi, brak. Pa gen pwoblèm. Pwochen randevou se lè w antre Ayiti, plato pi lwen ke zye. Gade, mwa mas, tout fanatik Pè Chabi n ap jwenn li live. Nan plato pi lwen ke zye, Rigolo. Grenn twouve rimòt wi. May dòmi. Woy, woy.